de novanm 2017 a jodi an, lè lame a fin retabli, mwen wè jodi an, lè m di se yon ame au service du peuple, yon ame ki au service du développement, fèt, paske se pa posib. Yon peyi pa kab viv pou n vle konprann se dans le désordre pou l viv. Mwen, mwen di li. Te akeyi demisyon nan anviwon. Sa di mwen te konn jwe ti foutbòl mwen sou pak Harold pou yo kòmanse mete yo travay paske m konnen yo pa t gen but. Banditis lan gen jodi an se pou m di se yon pwodui sosyal. Yo koupe l de 10 mwa de lè ke l ta fini an se gras a lame Dayiti. Wout Kafou Jòf Ansafolè a ke nou pral mete yon inite tou nèf, moun Pòdepè k ap tande m la a, k ap pral pran wout la de Andwo pou ale vè Basen Ble, se lame Dayiti ki pral derape la a, k ap derape dans une semaine. Sa vle di, y ap kite Mawon, yon pati nan yo, gon pati k ap rete, gon lòt pati k prale pou yo pran. Lè sa a, n ap gen yon ekip ki Gwo Mòn, ki avèk direksyon depatmantal Atibonit, gon ekip ki Pòdepè avèk direksyon depatmantal Nòdwès, epi pral gen lame Dayiti li menm ki nan mitan, ki Andwo, ki prale vè Basen Ble. Sa vle di la, lame sa a, li menm ke nou retabli a, nou mete l o sèvis di devlopman. Men fò m di ke, lè m di se yon konstriksyon pou n konprann ke vyolans lan ye a, jodi a, feblès la se yon kote, Kò sa yo, m vle pale de lapolis avèk lame ki ta sipoze 2 zèl yon sèl zwazo ki pou kanpe, ki pou evite deriv, paske banditis ke n ap pale a, nou pa ka rete pou n politize banditis, pou n di tèl, tèl gwoup bandi se pou entèl, sa se pou entèl, non. Banditis lan gen jodi an, se pou n di se yon pwodui sosyete a li ye. Sa di jodi an pou n kanpe pou n rezoud li, se sa m fè a, lè m mete CNDDR la kanpe, Komisyon Nasyonal de Dezarmeman, de Demantèlman e de Reyensèsyon Sosyal. E m ap mande manm komisyon an pou yo kòmanse mete yo o travay, paske m konnen yo pa t gen bidjè, m monte yo depi 1 an, paske pa t gen bidjè, nou sonje pa t gen gouvènman, pa t gen anyen. E m konnen gen efò k ap fèt nan nivo ministè finans pou ke yo prezante yon bidjè, m kwè yo prezante bidjè a deja, pou ke gen mwayen k vin a dispozisyon yo pou yo kòmanse fè travay yo. Paske CNDDR la, li gen yon misyon, misyon pa l la, li ka rantre nenpòt ki kote, nenpòt ki lè, e li pa gen kesyon de moun pou poze l kesyon pou di l ak kiyès ou pale, ak kiyès ke w pa pale. Paske wòl li, se paske nou wè pwoblèm nan, pwoblèm banditis lan se yon pwoblèm serye li ye nan peyi a, se yon pwoblèm reyèl li ye, e li pa ka rezoud dan lafwontman. Gen de kote k rive, gen de moman k rive, si yon nèg konprann kòmsi ou tonbe tiye polisye, w ap fè sa k pa sa, w ap kidnape moun, se men pou yo mete nan kòlèt ou n ap fè l. E li fèt. Men lè gen de gwoup ame ki gen nan peyi a, CNDDH la ka chita li menm pou l al fè jwe wòl li, se pou l jwe wòl li. Sèt istwa, peyi Dayiti, tout pwoblèm nou se ke tout sa n ap di tou ba, nou refize di l tou wo. Men tout pwoblèm peyi a. Pa di mwen k soti o Trou di Nò, ki te Pòdepè ap travay, se mwen ki gen tout bandi ki gen nan Pòtoprens. Sa vle di, pou zanmi sa se mwen ki vin gen yo nan Pòtoprens tout swit konsa. Sa vle di e mwen menm. Sa vle di mwen ki te konn jwe ti foutbòl mwen sou pak Harold Daniel nan Nòdwès nan vil Pòdepè, ki te konn jwe ti foutbòl mwen Obè avèk mesye yo. Mwen menm, o Twou di Nò k fèt o Twou di Nò nan mwen kite lekòl Sen Dominik Savio, se la kounye a m gentan genyen tout zanmi yo se e mwen menm mwen di sa, se Ayisyen yo ye. Se pa yon pwoblèm. Tout moun mèt ban m yo kòm zanmi. Men se pou sa m mete CNDDR la. E wòl CNDDR m mande se pou l al pale ak tout moun. CNDDR pa gen moun li pa ka pale avè l. Dayè mesye yo, yo met tèt yo, ou di yo regwoupe tèt yo an jan G9 e alye, CNDDH a gen pou l al pale menm ak G32. E wòl li sa. Se pou sa ke yo mete l la. Mwen menm se lapè m mande nan peyi a, se sa m mande. Paske depi tan n ap fè lagè ladann nan, men ki bò l mennen nou. Nou wè sa k te pase nan peyi lòk. Nou pran yo, men nou pa t janm ka di sa. Pèsonn pa t ka di nan peyi lòk, Kiyès ki te pran yo pou yo t al itilize yo, pou yo te mete yo, t al itilize zam yo pou yo te antre nan kraze brize anndan peyi a? Pèsonn p ap janm di l. Jodi a, paske yo pran konsyans, yo di ke jan bagay la ye a, paske yo konnen byen jan l ye kounye a la a. M di yo sa, bandi se yon ti kras tan w vin dire. Si w pa chèche yon jan pou w pot tèt ou ale nan CNDD a, rès kote w ye an, plas ou a se nan simityè. E chak jou m di l. E yo konnen l tou. E se pou sa jodi a, yo klè yo menm pou CNDDR la, yo ouvri yon pòt, CNDDH antre pou l antre wi. Pou gen lapè nan peyi a. Paske sèt istwa de depi yon moun bezwen defann enterè pèsonèl li, pou l ale pou l monte gwoup bandi pa l, sa fò l fini nan peyi a. Sa vle di jodi a, Leta se li ki gen le monopole de la violence. Vyolans pa gen dwa nan men pèsonn. Sa vle di lapolis jodi a, se li ki gen pou jwe wòl sa a. Lajistis, se yo ki gen pou jwe wòl sa a. E m di l, lame Dayiti ki an jestasyon an, k ap monte a, se li ka genyen pou jwe wòl lè lapolis yon kote, bagay la depase l pou lame parèt. Se pa p sou mwen l ap gentan fèt. Pwochen gouvènman k ap vini, l ap kapab jwenn yon kò denfantri ki pèmèt ke sa yo fèt, paske se pa posib. Yon peyi pa ka ap viv pou n vle konprann se dan le dezòd pou l viv. Mwen, mwen di li, pou zafè de bandi, yo gen 2 chwa. E jan m toujou di l, se swa yo remèt zam nan, oubyen y al nan simityè. Si yo pran desizyon pou yo remèt zam nan, kisa ou menm jodi a kòm jounalis, pèp la k ap gade m la, kisa l panse m ka fè? Se pou CNDD ouvè men ba yo. Pou yo remèt zam yo. Pou yo entegre yo nan sosyete a, montre yo travay, montre, mete metye sa k vle fè biznis, fè yo jwenn mwayen pou yo fè biznis, pou yo soti nan metye yo ye a, paske nan sa yo ye a, se nan simityè l ap mennen yo tou dwat, li pa gen lòt kote l mennen yo. Kesyon sou zafè demisyon an, m ta renmen reponn ou pou m di w ke listwa gen pou reponn kesyon sa a. M deside reponn kesyon an konsa jodi a. Sa vle di listwa gen pou reponn li. E laverite, li pa janm kache. Listwa ap gen pou reponn kesyon an. Ap gen pou reponn kesyon sou demisyon minis lan, demisyon konseye m nan. E Senatè Garcia Delva m pa konsidere tou se Senatè Garcia Delva kapab se yon senatè de la repiblik li ye si li gen dwa vle bay yon prezidan yon kòman m ta ka di sa nan bon kreyòl yon pinga se yon senatè li ye se wòl senatè a se pou li kontwole mwen menm. M di l jiska kote m ap pale avè w la, senatè Garcia Delva se yon alye l ke l ye. Se alye m ye. Sa vle di jodi a, si li menm li gon pinga ke l bay, fò ekip mwen al pale ak senatè a pou konnen de kwa il s'agit, ki sa k pase. M pa, li pa, senatè a bon bay on pinga se senatè de la repiblik li ye. Se dwa l. Dwa senatè a, se on senatè de la repiblik, dwa l se mete kontwòl. Se pa paske rete 10 moun non nan sena a ke senatè, 10 senatè yo pa gen yon rega non sou sa k ap pase nan peyi a. Yo gen yon rega sou sa k ap pase ladann. Mwen menm mwen pale avèk yo souvan. Bon, senatè Gracia gen petèt gen de twa jou ke nou pa pale. Men menm mwen di w li, ke se nòmal, m pa wè poukisa sa fè yon tole konsa. Men m di l ankò, senatè Gracia Delva, wout kote nou pran an, si l wè yon deriv, m ap tann li pou m konn ki deriv li ye, men wout ke nou pran an, se wout sa a, ki se yon wout, nou panse, wout dlo kouran an, wout devlopman an, se wout sa a nou panse ki ap bon pou peyi a. Sou zafè nominasyon Michel Présumé nan tèt edh, mwen vle, m byen kontan kesyon an, fò m di w li, e m pwofite okazyon an pou m pale avèk frè m yo, sè m yo, ouvriye ki nan edh yo. M pa fè nominasyon yon DG paske m te gen nan tèt mwen pou m te kraze edh. Dayè, yo menm k ap gade m la, yo konnen se mwen ki pran edh. Edh te antere deja. Se mwen ki detere edh. Sa vle di se yon mirak k ap fèt la. Sa vle di pou remete sou, paske se sou konn se yon moun ki mouri men yo te antere moun nan tou vivan. Mesye antere edh tou vivan. Gon yon gwoup kòwonpi nan peyi sa, des oligarques, yo antere edh tou vivan. Mwen menm, m detere edh. E jodi a m ap di ouvriye, ouvriyèz, sè m, frè m ki nan edh yo. Nan istwa Dayiti, gen istwa lè 300 Swis. 300 Swis yo, se yon seri de moun ke yo te pwomèt yo mon e mèvèy. Epi yo te mennen yo batay pou t al goumen nan epòk lakoloni pou t al chèche otonomi koloni an. Men se pa pou endepandans peyi a non, pou chèche otonomi koloni an. Apre batay la fin fèt, yo menm ki fin batay wi pou yo pèmèt lòt towo sa yo gen gen kòz, yo te jete yo sou lè pouton di mòl Sen Nikola. Sa di yo te tiye yo. Ouvriye edh yo, resezi nou. Gade byen mwen menm k ap pale avèk nou an, al gad figi nou nan glas. Prezime lè l te fè sa l te fè avèk prezidan Preval. Prezidan Preval te ba l yon fèy de wout. Mwen menm prezidan Jovenel m bay Michel Prezime yon fèy de wout jodi a. Pou l remete edh kanpe sou 2 pye l ban mwen. Se sa m ba li kòm fèy de wout. E lè m di pou l mete l kanpe sou 2 pye l, mwen m kanpe dèyè l. E lè m di m kanpe dèyè l, pou l mete edh kanpe sou 2 pye l, se pa pou kont li l pral mete l, se avèk yon pouvwa k kanpe dèyè l pou santral Varreux yo, santral ke m pran anba grif yon seri de oligak m lonje ban nou. Santral Varreux se pou nou l ye jodi a. E m pral pale de sa la talè. Se pou edh li ye jodi a. Santral Okap la se pou edh li ye. Santral Gonayiv se pou edh. Santral sa yo pa gen apèl dòf sou yo. Santral Jakmèl se pou edh li ye. Santral Kafou se pou edh li ye. Santral Pelik se pou edh li ye. Santral Dwè ke m ap enstale 3,2 megawat tibin tou nèf kounya. K ap pati an desanm, tibin yo antre. Nou konn ba yo. Kounye a m pa fè twòp bri, m tann se lè ba yo rive, paske yon ti moman w a tande kontenè boule sou wout. Tibin yo rive Pon Sonde deja y ap enstale kounye a. Se pou edh yo ye. Santral Pòdepè a ke nou pran desizyon kounye a pou n retire l kote l ye pou al mete.